Oh, mèsi pou manzè. Gad travay manzè menm. M ap tann li, m kraze manzè nèt wi. Depi maten m ap chache manzè, m pa jwenn li, li fè semèn nan nèg li ap pale. M ap tann li vini. Fatige la wi. Men, m dòmi twòp menn. Fò m rive anba mwen, kot si m wè nèg yo anba la menm. Konnen w ase pou m di w jodi a w pa menm jan. W ap fè fo mouvman, ok m ba w bèl devan. Kè m gen lafyèv pa fòs tèlman w fè l ap soufri lontan. Ou imilye m, choute m, ou maltrete m, ou fè m tounen on tòchon. E pou kanpe dan w ap gade m nan je. Lage kè m, lage kè m, lage kè m, lage m al jwenn yon lòt tanpri. Lage kè m, lage kè m, lage kè m. Chèk men, jodi a nenpòt fason l ye, fò m wè manzè menn. Paske m gen lontan m pa wè manzè menn. Depi lè l fin ban m nimewo a menn, m pa wè l. Jodi a fò m wè l menn. An mande misye. Yo, adje la menn. Wi, baz. Yo, silvouplè, yon enfòmasyon m ap mande w menn. Tande. Ok, yon demwazèl menn ki rele Kelly menn, ki ret nan zòn nan menn. Fwa pase m te kwaze ansanm avè l, li te ban m nimewo l menn, m ap chèche l, m poko ka jwenn li menn. Waw, Kerly, Kerly, Kerly. Ou ka dekri l non baz? E, li gwo menn, li foule menn. Baz m pap ba w manti, m te ka vrèman ede w vre nan enfòmasyon, m apèn rive bò sit la wi baz mwen. Ah, men ok, mèsi menn. Ebyen, n ap ale menn. Ebyen ok, pa gen pwoblèm non baz. Oh, gad mesye, hey, sa gen menm. Sa, mwen ap tande mizik tèt mwen anlè. Sa gen menm. Sa gen pwoblèm menm. Kòman, ki pwoblèm pou gen menm? Ki bagay pwoblèm w ap pale la menm? Malgre m konnen peyi pa bon, aktivite yo pa bon, sa gen menm? Ah, konnen menm. M pale w menm. A wè, nou te yon kote a nou de a. Ah, sa gen. Lè m te m pral manje a. Lè m nan wout la m ap monte konsa, kiyès m al kontre? M al kontre yon ti patnè a pa li menm. Woy! Just m bat M ka met bouda m la, m chita papa. Sa w di m la menm? Hein. M pa kite l wè m, mwen vire koub la, m ka fè pwoblèm m pa kite l wè m. Depi se m pas m apre m pa menm. Sa w di m la menm? Fanm sa wè mesye. Men ou gen ou pa kite yo wè w menm? Non. Pa kite mwen menm papa. Pa kite yo wè mwen menm. M te gentan al pran manzè nan kòlèt. Se mwen m pran. Non, wa kouraje konsa. Gen metriz. Wi, fòk gen metriz, fòk gen konn reflechi bwè. Lè lè m mwen la sa va. E ou menm moun sa yo peyi ap chèche bwè. Lè gen metriz, ba yo menm metriz bwè. E vre. Anfòm? Ah, depi maten m ap rele m m pa ka jwenn ou. Sa k pase menm? Ah, pa di m sa monchè. Ou konnen mwen ba w plizyè bip, plizyè apèl manke, jisman m toujou tande vòt apèl. Ou pa t la? Ah. Sa k regle pou manje, ou fè tout bagay? Ok, ok. Fò gen konn reflechi bwè. Lè lè m mwen la sa va. E ou menm moun sa yo peyi ap chèche bwè. Lè gen metriz, ba yo menm bay metriz bwè. E vre? Non, moun fò mande moun nan, lè ou bra moun nan, fò mande moun nan a kisa moun nan. Bay zanmi, e nan moun nan bay zanmi ou pa ka gen pwoblèm. Ou wè sa m di w? Fò yon fanm ap fè kaka, RRI. Ou konn sa k RRI a? Wi. Revoke, ranplase, imedyatly menn. Oh. Mwen renmen. Ou renmen, oh, de fwa k lè w renmen moun nan. Mwen renmen moun nan anpil. Epi manman w li ki te ba w tete? Oh. Plis ke manman m, mwen renmen. Plis ke manman. Ala tete, ah bon menm plis ke manman w. Wè, wè fanm sa, li gen rezon ap pase nan tete vre. Li gen rezon ap pase, ah pou plis ke manman w. M pa ka kite l, mwen renmen. Avè l ap fè kaka sou ou. Wè lè w renmen yon fanm twòp baz. Monchè, kòm mwen bay, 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 monchè, pa gen pwoblèm non m ba li, bwè. M ta tou rele menm madanm mwen la avan. Non, kòm, ah, m pa wè fò w ba yo sipriz tou dèfwa, wè sa m di w? Mwen menm, tande mizik ou non papa, voye strès ale, mesye le stress, mesye le stress. Ebyen, kenbe sa, m yo, wè, n ap kwaze ankò menn. Ebyen, n ap pran menn. Pa kriye non menn, pa kriye non. Se lavi. Yeah. Wi. Ah, ou konnen, men jis nan moman m te anvi tande vwa w, men sa k fè nan moman m te jis bezwen rele w, cheri, ou konn sa m di w la? Ah, ou konnen, nan moman ou konnen m toujou ap panse ansanm avè w. Ah, yo. Gen la, la gen la, poze. Yo, se ou ban m enfòmasyon m ap mande w menm. Ok, e bebe talè cheri, nan moman m vin kote m la talè, m ap ban m 2 minit silvouplè. Tanpri cheri. Dakò. Yo, Silvouplè, man. Bon, sa tande Kerline, man. M ap mande w, man, silvouplè, man. Kerline? Wi. Ah, monchè, men sa misye vin fè m la? Men nan moman, men misye pa konn moun, men misye, oh, mwen misye ban m poze m ap pale a madanm mwen, vin pale m pou Kerline. Kiyès ki Kerline nan? Mwen rekonèt Kerline. Enfòmasyon m mande w. Ki pa enfòmasyon? Valè moun ki nan lari a, men ou pa ta konn misye a zo, al de yon moun nan lari a, wi, mwen k poze la, m ap pale a madanm ou vin mande m de Kerline, men. Pa yon kaka konsa, wè si m te, wè, ah, monchè, m ta fout misye gwo kalòt, wi, papa. Ah, eskize m. Eskize, pa, apre de, se pa janm fè m kaka konsa ankò, de papa. Ah, men yon enfòmasyon m mande w. E pa enfòmasyon, valè moun ki nan lari, ou te ka mande nenpòt moun ki nan lari, pa menm kaka konsa, de papa, men. Oh, mèsi, men. Ou dwòl, men. M ap byen poze m ap pale a madanm mwen, nèg la vini vin anmède moun, vin pale moun de Kerline, gen yon kiyès ki Kerline, valè fanm ki nan bagay la. Ah, misye nève m monchè. Shit, man. Men, misye ap mande m pou Kerline, men. Kerline, anplis tou ka gen plizyè Kerline tou, men m pa wè se yon madanm sèlman misye ap mande m tou, men. Kerline, Kerline. Waw. Se ta yon madanm sèlman misye ap mande m, men. Fò m ka al nan baz la, lè fini m al di sa anlè a, monchè. Oh, ki jan w ye mafi? Mwen byen. Oh, dat m pa wè w. Mwen la. Sa k regle menm? Ou konnen m poze m. Oh, gen lontan m pa wè w. Vini, vin chita pou n ka pale. Bèl timoun. Bon sa. Ay, gade, ou vin gwo anpil wi, cheri. Wi. Ou vrèman bèl. Mèsi. Bon, m di w, menm, ki jan mennaj ou ye? Ou pa janm pran nouvèl mennaj ou ditou? Li byen, wi. Ah, ou konn tande? Non, m pa tande fasil, non. Ou pa tande yon moun ou di ke l byen, non? Wi. Ou konn pale ansanm avè l tou? Mwen panse m li byen. Non, fò pa konsa. Ok, ban m di w, yon bagay ke m ta anvi di w byen lontan sa, èske jodi a w ka eseye tande? Wi, m ap tande. Ban m di w, èske w ka ban m kòdone, silvouplè? Sa pou fè kòdone? Ah, ban m di w, cheri, ke m p ap ba w manti, m pa panse sa ap ka deranje w. E mwen jis m mande w li, ou p ap ni fè m wont, ni fè m malonèt tou. E mwen jis konnen w ka mete l pou mwen. Bon, se zanmi mennaj mwen yo bezwen nimewo. Ou pa konnen si l wè sou telefòn ou, l ka fache? Ban m di w, cheri, kiyès ki pral, kijan n ap fè wè l sou telefòn mwen? Dayè zanmi w li ye. Wi, m konnen zanmi m li ye. M konnen sa p ap deranje w, m konnen w ka fè sa pou mwen, silvouplè. Mesye! Gade kote m ta kwaze misye. Oh, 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 sa k gen la kolòn? Oh, dat m pa wè w menn. Ah, monchè, ou lage m kolòn, ou lage m. E pa konsa nèg gen kolòn, monchè. Pa lage m, monchè, kòd la long wi, frè. Ah, monchè, ou lage m menn. Paske dèfwa gen kòd ki long, ou ka sot la, w al byen lwen, men sa genlè chaje, chaje kilomèt. M pa konnen. Pa fòt mwen non, baz. Sa k gen, m pa janm kwaze w non. Sa w ap fè la, sa w ap fè la? Ah, bon, m gen zon mèt la, m te fè yon ti kanpe devan la, men konnen nèg pa ka rete sèl kote. W ap chache fanm? M ap chache, gade mwen, sa m wè, sa m jwenn. Wè, depi lontan, depi lontan m konnen w move. N ap tcheke, n ap tcheke. Sa w konnen bay. Pou nan m ap di sa la, ou vin la menm. Ou gentan vin fè m yon jan kòmsa, di kè m kontan la. Sa w konnen bay. E kwa, talè a wè nan m kanpe devan la baz. Nan manman mèt la, yon nèg ki sot gate san m la. M konn gade gate san m. Òdina, menn. Yon nèg sot gate san m la baz. Kòman, kòman, kòman? Di, esplike mwen kòman nèg la gate san m la. M ap di mouche, m ap pale a madanm mwen mèt la, m ap pale a madanm mwen, m ap byen pase mèt la, m ap bay ti love mwen. Youn nan, youn nan, youn nan fanm yo, youn nan fanm yo. Alèz. Nèg la vini mèt la menm, m ap pale avèk nèg la fè m rakwoche mèt la menm, pou l ap mande m pou yon sèten Kerline menm, yon Kerline mèt la nan moman valè moun ki nan lari a mèt la. Moun sa, moun, non, moun sa genlè pa ret bò isi a non. Kerline. M konn yon Kerly. Men m pa konn yon Kerline. M pa konn Kerline. Yon Kerline, menm san ki vin fè m. Sa yon Kerly tou? Poko, bon, pou m byen di w, pou m byen di w, m fenk, m gon patnè, m gon patnè m, bon kolòn mwen, ki gon mennaj ki rele Kerly. M fenk sot kwaze misye la, k ap plenyen bay, o sesi, li wè m pandan li t avè nou yon lòt jou, lè l pral lakay li, te gran, misye te grangou. Misye pral di m, e, pandan li prale konsa, o, l al sote sou madanm li, bay. K ap pale a yon lòt nèg, misye ka Kache kò l dèyè bagay li tounen. M pa konnen menn, m pa konnen. M pa konnen bon, eta misye fenk ap plen la. Men misye, bay ti bagay bay. Nèg yo, ti jalou, ti mawozo, man. M pa konn fè jalou, men m pa jalou menm. Ou pa ka jalou. M ta jwenn yon fanm mwen konsa bay. M pral pran l kenbe l nan kòlèt. Plen labwa. E vre bay. Gade la, gade la, m pa kite w menm, gade tou menm. M pa konn si nèg la ta bat mwen. Sa wè m di la papa. Monchè m kontan wè papa. Yo, a mwen, yo, sa fè kè m kontan anpil, wi, m fè ti pale sa avè w la. Ti fanm, ti fanm, ti fanm kwa? Ti fanm nou te wè nan plaj, bay, bay, nou te ansanm, bay, ou sonje? M sonje, m raple m ti fanm sa. Ou pa t pran nimewo li, papa. M pa t pran nimewo, ou t fè erè. A, ou sonje bagay sa toujou. Ou konn sa k te rive, ou te gen espwa konsa. M te gen espwa, m te di m ap rewè l ankò. Men kaka voye. M poko dirèk kraze, e jis lè Jezi vini m ap wè fanm sa. M poko janm ka wè fanm sa. Zanmi nan lavi a, pa fò pa de espwa, ou ka gen lafwa. Depi ou gen lafwa, ou ka wè l. M ap wè l kanmenm, men m te gentan di sa. Se sa w di a. Monchè, mwen m di w, m te pèdi nimewo la, ban m nimewo l ankò. Oh, l ap enpòtan anpil, anpil. Paske gen lontan m pa wè zanmi, n ap pale. N ap pale. Tou pran l, 44 16 menm. 44 16 16 23 52. Oh, yeah, 52. Ade, men kiyès ki voye w la, men? M ap tou anrejistre l, men. Sa w di m la, yo, men? Ah, m kontan wè w, papa, baz. Monchè, papa, pa ka kontan pase m. Monchè, si m te gen kòb la, e lajan m t ap ba ou, monchè. N ap kwaze ankò, men. Pa gen pwoblèm, bès. Pa okipe w, pa okipe w, non, n ap pale, men. Yes, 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 baz. Ok. Gade yon, m pa janm wè misye non mesye, gade yon kaka mesye. Mesye. Kòm ou pèsiste m, m ap ba w nimewo. Dakò. Dakò, mèsi. Sèlman atansyon. Ok, pa gen pwoblèm. Ok, ban m di w, m vrèman renmen jan w pale ansanm avè m nan. Dakò. M vrèman apresye l. Ok. Bon, si m rele w menm sa p ap deranje w? Non. Ok. M panse m ap fè sa. Dakò. Dakò. Ebyen, kòm gon bagay m pral fè anlè a, anlè a la n a pale. Dakò. Ebyen, ok. M ap tann apèl ou. Dakò, pa gen pwoblèm. Waw, mesye, kòman ka vini men madanm Sòn nan la, mesye? Waw, gen bagay, mesye. Gad yon tenten mesye. Nèg la zanmi mennaj mwen epi lap mandem nimewo li anvi li bezwen yon ansanm avèm.